He's amazing. Non la, ann ale la. Great artist, jan ke, ou konn sa m renmen Ann tounen. Nan. Gen des artistes k ap emèje. On atis kou Wendyy, ou konn fenomèn Wendyy, se yon fenomèn Wendyy sa, yon rapè ayisyen. Yes, yes. Sa w panse de Wendyy? Wendyy is amazing. Great artist, jan ke, ou konn sa m renmen nan Wendyy, m t ap tande l avan yè. Paske, another thing, ou konnen mizik ayisyen yo, ou wè nan milye m viv, se Ozetazini, se toujou on zanmi ou on moun ki pou rele m pou m di m, yo, Clef, tcheke tèl atis, ou konprann, paske m pa nan mond lan. So, lè my man was like, yo, check this Wendyy guy out. M ale online, m al nan stream, m tcheke tout sa Wendyy, e kankou Wendyy se on diferan vèsyon nan Fugees, men, an tèm de jan, men sa m pi renmen, paske m te avèk zanmi m yo lè ke m t ap jwe l lan, lang nan pa matter. Paske ou santi ke sa l ap di an, lè fin ou vle al aprann ke sa l ap di an. So pou mwen, an tèm de jenerasyon hip hop ke m soti an, mwen panse ke Wendyy se youn nan nimewo 1 phenomenon. Ke lè zanmi m yo te di m, yo tcheke misye. Yeah, anpil, anpil, anpil respè. Nou pa vle fè de jalou, men ki djaz ayisyen ke w pi renmen? Bon, m pa vle di ki ou panse ki pi bon, men ke w pi renmen. Paske ou danse ti konpa tou, mwen danse ti konpa nòmal. Non, m danse konpa rèd. M danse konpa rèd. Ki djaz ou danse plis? Non, mwen danse konpa rèd. Lè fini, gen atis ke mwen panse ki gen anpil, anpil talan. Mwen panse ki, an tèm de talan, ke m pa janm, paske m konprann talan, m wè l lontan, se Phyllisia Ross. Konprann? Phyllisia Ross. Lè m di w talan, mwen konprann talan depi nan kòmansman. Right? Lè fini, kounye a m ap di w ki atis ki fè m danse. Rutshelle. E pa vre. Oh! Rutshelle, man. Bon, m di w, man. Pandan sou track sa, w ap pale konsa, ou wè tèt ou ka fè yon duo avèk yon atis ayisyen, kou wè Phyllisia, Rutshelle, bon, lòt. Yo tout, yeah, they all dope. Yo tout, yo tout, of course. Yo tout bon. Yo tout. Tout nouvo atis yo bon. Men kiyès ou ta gade, bon, m konnen yo ka fache pou sa, si w chwazi youn. Non, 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 m p ap janm. Ou ka vle fè yon kolabo. Non, m p ap janm chwazi, paske ou pa pral mete mwen nan pate cho. M p ap mete w nan cho. Ou pa mete m nan pate cho. Men m ap di w ke yo tout amazing. Men, si w di a ki atis ke mwen te nan studio ke m fè yon mizik avèk ke okenn moun poko tande. Ok. M ap di w. Kiyès sa? Rutshelle. Se pa vre. Wi. Donk yon mizik k ap soti avèk Rutshelle. Non, m ap just di w. Lage scoop la, lage bagay la. M ap just di w an tèm lontan. Bagay sa kòmanse lontan. Ah, m konprann. An quiet, kote ke But it's coming up, se yon pwojè k ap. Wi, nou gen lontan ke n ap pale, lè fini li vin nan studio an, li wè mwen, so nou gen vibe deja, ou konprann sa m ap di w lan. Lè fini, m konprann sa Rutshelle reprezante, m konprann 100%, ou konprann sa m ap di w lan. E sa fè m ka di w de Rutshelle, paske m konnen li, ou konprann. Lè fini, lè m pale w de Phyllisia Ross, m ap pale w de yon atis ke m konnen an tèm de kòmansman, nan nivo talan, an tèm de jwe, ekri mizik, ou konprann? So, m ap pale w de de sitiyasyon ki pèsonèl pou mwen. Wi, ki pèsonèl. Kisa atis e gwo vedèt entènasyonal ke w menm Wyclef Jean, ou zanmi avè yo, ou fè biznis avè yo, ou hang out avè yo, kisa yo panse de Ayiti, kisa yo di w de Ayiti, de peyi pa w? Ki pèsepsyon yo de Ayiti? Yo tou renmen Ayiti. Yo renmen Ayiti amò. Ou konprann? Yo toujou di m kilè nou prale. Sa sèlman. Paske pa gen moun an tèm de nivo mwen, sèl bagay ke ki frape tout atis yo, yo, when we going to Haiti? But yo, I heard they just kidnapped somebody last week, bro. They can't be like, ou konprann? So, si ke nou ka etabli sekirite an. Kounye a m ap di yon dènye bagay. Jamaiken yo panse m pi Jamayiken ke Ayisyen. Depi m piti, se konsa li ye, natirèlman. M di w Jamayiken konn plis de mwen, de Ayisyen yo. I promise you, yo te konn de premye albòm nan. Men bon m di w yon bagay. Men, kisa ke m te aprann an Jamayik depi m piti? Lè Kingston te gen anpil pwoblèm nan, ok? So, pwoblèm ensekirite, pwoblèm gang. Gang, tout bagay, ou sonje sa? So, kounye a yo di, ok, an nou rekòmanse a Kingston. So, sa yo di, yo di, n ap kite Kingston, nou pral kòmanse devlopman nan Montego Bay, nan. Ben, sa se te Wyclef vrèman, daprè li menm ke Wendyy se meyè rapè ayisyen. E m panse vrèman gen anpil moun ki pral fache, men kanmenm se yon reyalite, se yon reyalite, Wendyy bon, li bon, li bon, e misye chante plizyè stil mizik ke mwen menm tou m twouve, m santi ke ki rive sou mwen. Jodi a m pral fon ti pale de yon jèn, yon lòt ti jèn, e paske vrèman an Ayiti chaje talan, chaje talan, e ti jèn sa li menm tou ki se Aaron, Aaron ki soti sou zile Kaymit, e m ap swiv li e mwen menm tou m apresye fason ke misye ye, Paske vrèman, yon ti jèn vrèman ki pa gen, ki poko, ki pa gen òdinatè nan men l la, telefòn li sèlman, li chwazi fè yon pakèt bagay avèk telefòn li sèlman. Tina, Tina Simon, bonswa. Kòman w ye? M kontan. Vivi Christelle, ti jèn sa li menm tou, li san ke l pa gen yon òdinatè nan men l, e li fè yon pakèt bagay avèk telefòn li sèlman. E dèfwa m mande l kòman l fè pou l fè yon bagay konsa. So, ann al tande ti jèn sa ansanm avèk mwen. Li gen plizyè mizik, men sof ke e mizik yo gen anpil ladan yo la m pa jwenn la, gen tout gen copyright. M pa t vle pou l deranje emisyon an, se sa k fè dèfwa m pa woule yo. Men pa kont, pa rapò avèk fason ke li menm tou l panse, e m panse vrèman jèn sa yo nou bezwen yo an Ayiti, e se youn nan jèn tou n ap panse, n ap panse pou li tou, paske vrèman nou vle ede ti jèn yo ki gen, ki gen, paske emisyon pa m nan m plis vle fokis li sou sa, sou jèn ki manke limyè yo. Ki lòt gwo atis yo pa yo ki tèlman enpòtan pou mwen. Se ti jèn sa yo ki pa, lòt moun pa vle pase yo nan emisyon yo, e swa paske yo pa gen non. Menm lè m pran du tan, mwen menm, pou m rive nan nivo m bezwen an, men m plis vle pran tan avèk ti jèn sa yo ki enterese, ki gen angouman, ki renmen sa ke y ap fè a. E misye se youn ladan yo tou. Ann al tande yon ti travay ke l fè e avèk telefòn li, wi mezanmi, a telefòn li, li anrejistre, e kòmsi se te nan studio l te ye. Ann al tande youn nan travay ke l fè avè mwen. Yo yo. KAM. Yo, n ap pot bagay pou yo. Ou konprann? Ou konprann? Sipriz nou gen pou n fè yo. Yon miko son epe avèk sak verite. Si w pa kwè m verifye epi si w ka echwe. San ekri gad klasik rèd, m trè bon achitèk. M ap trase blan nan somèy e m bezwen trase blan solèy. Chak satelit ak pwòp sik pa yo, yon sik de revolisyon. Chak domèn yo diferan nan chak dimansyon. Si w bezwen konn rap ou, avè m pou rete. Si w bezwen konn rap ou, avè m pou rete. Yo mele, yo mele, yo mele, yo mele. Ben, la nou kapab gon ide pa rapò avèk travay ke l fè a, se avèk just on beat, li travay beat la pou kò l, e just avèk telefòn li ke l fè travay sa. Sa vle di ke ti jèn yo, yo gen anpil talan, e yo bezwen moun ki pou ankadre yo. Men pa kont pou ankadre a, e pa sèlman, e pa lajan ki enpòtan. Men pa kont, ede kenbe men an, ba l koulwa a, e m panse vrèman ke sa ekstrèmeman enpòtan. N ap di w Erwin, kenbe la, bon travay brother. E pa lage, paske vrèman, sa ke w renmen, nenpòt sa ke w renmen an, menm lè yon moun gen dwa pa konprann li jodi a. Moun, e pa tout moun k ap konprann sa yon moun renmen. Just yo gen dwa pa konprann li, men nan lè pou yo konprann li an, y ap konprann li. Kenbe la frè pa m, bon bagay. E yon lòt ti jèn, yon atis toujou, just yo pa vle woule mizik ou, just kontakte m, pa bliye nimewo telefòn nan la, li anba ekran, just kontakte nou, n ap woule mizik ou san pwoblèm, e pou n pouse ansanm. Paske vrèman se pa lajan ki enpòtan. Lajan, wi, li enpòtan, li bon, men pa kont moun, konn moun dabò a se li menm ki pli enpòtan. Ann al tande Rutshelle, vrèman ki te fè Wyclef danse, e m panse li menm tou li pral fè n danse la tou. Ann ale Rutshelle. Se verite lè di renmen w, men se pa yon rezon pou lanmou sa tounen yon fen. Men santiman pa peche. Men jan w viv avè m, mwen ti aklè. Lasosyete wè yon relasyon pran fòs kote. Fò n pran responsablite. Yeah. Mwen avè w nou se de zanmi. Nou se lanmou jis li grandi. Fason se konpatibilite nan gen pa t kase pa. Se toujou ap souri. Pa vle kwè se te yon manti. Ke mwen avanse pou lavi. Kounya nou pa menm ka pale. Neglijans sou koz nou fè tout konplisite. Chante! Poko pare pou kite. Yeah, man. There is no way, never. E sa se tou cheri, chante! Poko pare pou kite. Ladies and gents. There is no way. Richard Gere. Mwen konnen anpil bagay mwen fè w ki pa sa, baby. Pale avè m cheri. Anpil vye mo mwen pou ta kite. Let me know. Yeah. Mwen fè w sispann souri. Dlo nan je mwen mete. Mwen fè w pa ka dòmi. tou cheri. Isi Gardy Laury. Média pa lòt ye, Radio Télé Laury, ann ale, wi. Yo Sisi cheri. Violanta, bonsoir.